Yon fason pou nou kontre epi stope pwogresyon viris sa a nan peyi Dayiti. Chapo pou tout manm gouvènman an ak tout sitwayen responsab nan sosyete sivil la, vodouyizan yo, manm sektè prive a. Moun sa yo trè aktif, ONG yo, legliz, atis yo, òganizasyon katye, fòs piblik yo, OPS, OMS, laprès elatriye ki angaje yo e ki kòmanse gwo mouvman pou bay repons ak sitiyasyon malouk sa a. Pi gwo batay la se rive fè chak grenn Ayisyen konprann ke se li ki an premye ak konpòtman l ki ka anpeche viris la antre sou li e sou lòt moun tou. Pa egzanp, lè l pran tan l pou l aplike tout konsèy ak tout konsiy otorite yo. Paske se nou, kèlkeswa kote n ap viv, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa wòl ou jwe oubyen plas ou nan sosyete a, se ou menm ki an premye ka anpeche viris la pwopaje nan antouraj nou. Pa egzanp, lè nou izole tèt nou, oubyen lè nou avèti otorite medikal yo, lè nou sispèk nou santi kèk sentòm ki ta sanble ak sentòm viris la bay. Kèlkeswa kanpay sansibilizasyon gouvènman an oubyen sosyete sivil la ta mete sou pye, si chak Ayisyen pa patisipe nan respekte konsiy otorite sanitè yo, batay la p ap fasil. Pou jounen jodi a, konsiy yo pa chanje. Sinon, yo ranfòse pi plis nan enterè tout moun. Nou vle fè tout popilasyon an konnen, premyèman, modòd la, nou dekonseye fòtman, m vle pou nou ouvè zòrèy nou pou nou tande sa, nou dekonseye fòtman pou moun pa kite lakay yo san bezwen. Nou dekonseye fòtman pou moun pa pran lari si w pa gen nesesite. Gouvènman an, depi jodi a, dekonseye tout demenajman yon fason pou evite miltiplikasyon kontaminasyon kowonaviris la nan peyi a. Leta ap pran tout dispozisyon pou ministè Afè sosyal, atravè estrikti dekonsantre l yo, kòmanse fè prese prese distribisyon pwodui alimantè nan katye yo. Leta, atravè ministè Ekonomi ak Finans, patwon yo ak sendika yo pral defini yon mekanis pou jwenn bon fason pou bay yon konpansasyon salaryal ak tout moun k ap travay nan faktori, m vle pale de faktori ki nan sektè tekstil yo, pwofesè lekòl prive ak inivèsite prive yo. Bank Santral, nan tèt kole ak enstitisyon finansyè yo, pran gwo dispozisyon ki konsène prè komèsyal, lojman ak konsomasyon. Nou ka site dispozisyon ki gen a wè ak moratwa 3 mwa sou tout prè yo. Enstitisyon finansyè yo dwe akòde yon moratwa 3 mwa. Moratwa sa a ap soti premye avril pou rive 30 jen 2020 an. Tout moun ki gen dèt e ki ta swete jwenn moratwa sa a, ou gen dwa kontakte bank pa w. Pandan tan sa, se sèlman enterè sou kreyans yo enstitisyon yo dwe egzije. M vle di bank yo, se sèl enterè sou kreyans yo pandan 3 mwa sa nou sot di la ke yo dwe egzije. Nou ka site lòt mezi pandan peryòd moratwa a. Kreyans yo p ap peye okenn frè pou reta. Menm reta sou kat kredi yo. Menm reta sa yo, y ap benefisye egzonerasyon sila yo tou. p gen reyalizasyon garanti sou prè ipotekè yo. Sa vle di, ou p ap ka sezi byen moun du premye avril au 30 septanm si gen moun ki dwe bank. Enstitisyon finansyè yo dwe sispann transmèt done bay biwo enfòmasyon sou kredi yo pandan mwa mas, avril, me ak jen 2020. Entèdiksyon pou nenpòt rasanbleman ak reyinyon ki gen plis pase 10 moun lan toujou kenbe. Sa vle di, legliz yo, peristil yo, ponp finèb yo, yo oblije respekte mezi sa a paske se yo menm ki bon pou pèp la. Makèt yo, famasi yo, tout antrepriz prive yo ki dwe rete louvri gen obligasyon pou fè yon pi bon jesyon de sikilasyon kliyan yo andedan espas komèsyal yo. Epi mete plis kontwòl nan acha pwodui yo. Fòk nou fè yon jefò pou n chanje konpòtman nou. N ap mande tout sitwayen, tout sitwayèn pou limite deplasman yo epitou respekte nòm dijyèn yo e pa bliye ak distans sosyal la. Sa vle di, on moun pa rapò a on lòt se on mèt 50. Kamyon k ap transpòte machandiz, machin prive ki respekte enstriksyon otorite sanitè yo, tankou anbilans yo, machin Sèvis Plis ak machin Dignité, machin Leta ap kontinye fonksyone pou yo ka sèvi popilasyon an. Men, nou di l, tout transpò piblik la, li toujou ap fonksyone. Men, prekosyon pa kapon. Pa monte chita yonn sou lòt. Ekip travay ak ekspètiz ke nou rele Task Force la, nou te anonse nan dènye entèvansyon mwen te fè yo, ranfòse. Jodi a, se yon papa pitit ki kanpe devan nou la. Mwen kanpe devan nou pou m mande nou kontinye swiv konsèy ekspè yo nan batay sa a. L ap bon pou nou, l ap bon pou fanmi nou ak peyi a. Mwen pa gen pretansyon gonfle lestomak mwen pou m di ke tout desizyon gouvènman an pran yo sifi, mwen konnen gen plas pou amelyorasyon e nou ouvè bra nou pou nou koute sijesyon tout gwoup òganize, tout pwofesyonèl ak tout Ayisyen ki kwè ke moman sa a ki enpòtan nan travay ansanm pou jwenn bon rezilta. Mwen p ap janm sispann mande nou ak tout kè m pou n kite diferans ak divèjans yo dèyè. Se moman pou n travay ansanm. Lennmi sa a nou rele kowonaviris la, ki gen non syantifik li tou kovid 19, pa enterese konnen nan ki kan w kanpe pou l fwape w. Ann montre l ke se ansanm n ap kangannen l. Mwen pwomèt nou, pèp ayisyen, ke mwen ak gouvènman an ap fè tout sa nou kapab ak mwayen ki nan men nou, menm lè nou konnen yo pa anpil, pou pwoteje n epi akonpaye l pote swen pou tout moun sou tèritwa a. Men pou sa fèt, gouvènman an bezwen sipò ak konsèy nou. Ann mete nou ansanm, ann pote sipò nou, manifeste solidarite nou anvè moun ki malad yo. N ap mande medya, enfliyansè sou rezo sosyo yo, ann edike plis moun pou yo pa gen move reyaksyon sou yon moun ki enfekte oubyen sou antouraj li. Sa a pa solisyon an e gouvènman an p ap tolere sa. Paske ou pa gen dwa atake yon moun paske l gen viris la. Se yon erè grav. Paske Leta ap sanksyone moun sa a. Lalwa ap pini l. Si ou ta santi ou pa byen, epi sentòm yo ta sanble ak sa viris la bay, izole w epi rele otorite sanitè nan zòn ou an. Pa rete kache ni pa mache pwopaje l. Sa a tou, gouvènman an p ap tolere. Pèp ayisyen, moman an grav. Li grav anpil. Se atitid ak aksyon nou. M vle pale de atitid ak aksyon chak moun. Chak jou ki ka fè diferans lan. N ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou pèsonèl medikal nan tout peyi a, paske se yo menm k ap ede Leta nan moman difisil sa. Nou konnen mwayen yo pa ase. N ap fè anpil demach pou n mete plis mwayen nan men pèsonèl medikal la. Gen de moun anndan peyi a k ap egzèse yon metye ki enpòtan anpil, tankou medsen yo, ajan sante yo. Jodi a, peyi Dayiti, pèp ayisyen an konte sou nou anpil. Mwen konte sou nou. Mwen konnen malgre pwoblèm, malgre difikilte, n ap reyaji ak kouraj fas a defi sa a e ansanm n ap genyen batay la. Paske zafè kowonaviris lan s on pwoblèm ke nou tout konsène pa li. Men pa bliye, anvan m fini, m ap di nou, meyè fason pou pwoteje tèt ou, fanmi w ak zanmi w, se rete yonn a on mèt edmi de lòt. Meyè fason pou pwoteje tèt ou, ou menm, fanmi w ak zanmi w, se lave men w, se pa mete men w nan vizaj ou san ou pa si ke men w pwòp. Asire nou menm ki nan mache piblik yo, lè n ap vann, ou se machann, pa koze pwòpte ak moun k ap achte nan men w an. Menm jan ou menm lè w al achte, pa kole twò pre ak machann k ap vann ou. Paske, fò n pa bliye, maladi sa a, ki rele kowonaviris la, li pa gen plas sòt, li ka frape nenpòt kote. Nou bon? Sa vle di eseye ap de tou ale? Se nan eseye ap de. Wi, hein? Nou tou lage l? Ah.